Ou se gason, fòk ou renmen travay. Paske se sa ki fè valè yon gason. Valè yon gason, li chita, ebyen, nan travay. Fò l travay pou l pran swen fanmi l. Yon gason ki pa renmen travay, li pa yon gason. Se yon gakon. Se yon moso gason. Se yon rès gason. Yon lòt karakteristik yon gason konsekan, yon homme de valeur, se ke li se yon provider. Pou w provide, fòk ou genyen. Pou w genyen, fòk ou travay. So, mesye, al chèche travay nou fè avan nou al chèche fanm. Paske youn nan karakteristik yon fanm ap chèche nan yon gason, se yon provider. Antanke yon gason, ou sipoze yon provider. Fòk ou provide pou fanm sa a, pou fanmi an. Si ou pa gen travay w ap fè, al chèche travay pou fè. Al mete valè sou valè nou avan n al lage kò nou nan fanm.